Sa n ap gade la, m bezwen pataje l ansanm avèk nou. Se yon tray kote nou mete tè ladan l. Nou plante ti pyebwa, ti plant nou yo, wa di tomat, piman, cucumber, pèsi, kisa ankò, ten. Nenpòt ti plant nou vle plante lakay nou. Nou gen grenn nan nou vle plante ladan l. M ap montre nou kijan pou n retire l, pou n pa kase tè an, pou rasin nan pa gate, e pou lè w plante l, li tou plante avèk tout tè an ladan l. Depi w plante l avèk tè an, li san pwoblèm. Men si w kenbe gen yon seri de plant, ou plante l, ou rache l, ou pa plante l avèk tè an ladan l, li bay pwoblèm. So, men tè an ladan li, m pral montre nou kijan pou nou retire plant lan. Dakò? So, ok, n ap fè, lè n ap fè transplant lan, n ap retire l nan cup lan. Se jis kenbe cup lan pa anba, pa anba l la. Fè yon ti peze l de bò, chak bò l yo, epi fè yon ti moute l pa anba. Si l kase, pa pwoblèm, men nou ka toujou save li, sere l pou lòt sezon. So, se konsa, ou jis rale li. Epi ou jis mete l nan tou an avèk tout tè a ladan l, san pwoblèm. Fè menm bagay la, ansanm avèk rès yo tou. Peze l de bò, toule de bò an, epi ou fè yon ti mate l pa anba, pa anba dèyè li. Anba l, fè yon ti peze l, moute. Epi ou jis rale plant lan. Vwala. Trè fasil. E m konnen se yon bann beginner nou ye. E li pa gen pwoblèm ansanm avèk nou. Ok, mezanmi m yo, se sa m t ap montre nou. Farmer Louis toujou pote ti bagay, bon ti bagay pou nou. Dakò? Trè fasil. Depoze l nan tou an. Epi, nenpòt plant lan. Sa se yon piman w ap gade la. Tomat, ou kapab fè l ansanm avèk li. Ti pye plant yo pou nou pwoteje l, epi nou pwoteje cup yo pou lòt sezon, pou nou pa gaspiye yo, pou nou chak, pou nou al ap pede achte, reachte ti container yo, tray yo. Ok, zanmi m yo, se sa m te gen pou nou. Mwen di nou mèsi dèske nou te branche avè m jodi a. N ap learn, nou toujou ap aprann ansanm, e lè m jwenn yon bagay, m ap pase l ba nou. Chonje, si nou poko abòne a chanèl lan, klike ti bouton an, aktive bèl lan lè m poste nouvo videyo pou nou kapab wè yo. Pataje l osi avèk zanmi nou, pou chanèl lan kapab avanse, pou nou tout moun kapab fè bon jaden lakay nou, jaden natirèl, jaden òganik, san anyen, san kras pwodui chimi ladan l. E an menm tan tou, n ap ede nou pou nou sere, pou nou pa pran lajan nou ap voye l jete nan tout bagay ke yo vann nan makèt yo, oubyen nan jaden pou nou pa al achte bagay pou fè. Nou ka fè tout bagay yo lakay nou. Dakò, zanmi m yo? A la pwochèn.